Petèt ke w ap evolye nan yon anviwònman ou twouve ki pa favorab pou ou. Petèt ke w gen enpresyon ke ou pa ka eksplwate potansyèl ou plènman paske anviwònman kote w ye an, li pa pèmèt ou grandi, li pa pèmèt ou vin moun ou ye an. Petèt ke w ka di tèt ou ke se fòt paran w. Petèt ou ka di tèt ou ke se fòt sosyete an paske gen yon seri de mezi ki pa t pran, gen yon seri de bagay ki pa mete an plas ki pou fè w grandi. Petèt ke ou santi w pa byen nan po w paske ou gen enpresyon ke moun ou ta vle ye an, ou pa ka li menm. Ou gen enpresyon ke vi ou ta anvi mennen an, ou pa ka mennen l. Petèt, petèt, petèt. Men, pa gen anyen ki di ke ou pa ka kreye yon anviwònman ki fè w plezi. Pa gen anyen ki di ke ou pa ka kreye yon anviwònman ki fè w santi ke w ap grandi, ki fè w santi ke w ap evolye jan w vle a. Pa gen anyen ki di sa. Pa gen okenn règ ki anpeche w fè sa. E jodi a, nan Les Lundis de Luz, se de sa ke mwen vin pale. Bonjour, bonjour, mwen se Luz André Cadet et bienvenue dans les Lundis de Luz. Depi lè nou tou piti, gen anviwònman ki enpoze avèk nou menm. Pafwa anviwònman sa a, li konn prèske rete menm, se kèk ti bagay ki chanje, pafwa li konn chanje tant n ap grandi. E anviwònman sa a ki enpoze a nou menm nan, se pa toutan ke nou ka pote chanjman sou li. Ann pran egzanp ke ou grandi nan yon zòn ke ou konsidere kòm defavorize oubyen yon zòn ou twouve ki pa ale avèk aspirasyon ke ou genyen, oubyen ann di ke fanmi ou yo gen yon nivo konpreyansyon yo pa genyen anvè ou menm, yo gen yon nivo atansyon ke yo pa ba ou. Donk, piske sa yo konsène lòt moun, se yon pati nan estrikti anviwònman w lan ke ou pa ka chanje. Toutfwa, ou ka toujou ajoute lòt eleman pou w vin fè balans lan. E kèk eleman ki ka ede ou chanje anviwònman sa, oudimwen kreye yon anviwònman ki pou ou, yon anviwònman ki bon pou ou, kèk nan faktè sa yo, m ap vin pale de yo jodi a. Anfèt, pa m ap vin pale, mwen vin pale de yo jodi a. E yo o nonbre de 3. Ka gen plis, men m ap pale de 3 sèlman. Sèlman 3 faktè. J'espère que la vidéo va être courte. Piske se ke 3. Premye faktè an se moun ki nan antouraj ou. Chache antoure w avèk moun ki swa ede w, swa enfliyanse w pou w vin moun ke w vle an. Chache antoure w avèk moun ki enspire w, avèk moun ki ba w anvi avanse. Fè yon lis kalite ke w anvi devlope, fè yon pòtrè, yon pwofil de moun ke w vle ye an, epi chache moun ou konnen e ou idantifye kalite sa yo lakay yo deja, epi mete w avèk moun sa yo. Paske ou konnen, moun ou pase anpil tan avèk yo, yo vrèman enfliyanse w. Lè gen yon moun ou pase anpil tan avè l, apre yon moman, ou adopte fason l panse, ou adopte fason l pale, e souvan menm ou konn vin adopte kèk nan rèv ke li genyen yo. E menm lè ou pa pran rèv pa l yo, lè w ap tande rèv pa l, lè w ap tande sa l ap di w, sa enspire w pou w travay sou rèv pa w. Donk, piske moun ki nan antouraj dirèk ou ka gen yon kokennchenn enfliyans sou moun ou vin ye a, yo ka modle moun ou vle ye a, li esansyèl pou w byen chwazi moun ki ap nan antouraj ou. Chache moun ki enspire w, chache moun ki fè w anvi avanse, chache moun ki fè w anvi vin moun ou vle ye a, epi mete yo nan antouraj ou. Petèt ke moun sa yo se moun ke w konnen deja, men ke ou pa twò pwòch avèk yo. Petèt tou ke se moun ke w pa konnen ditou, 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 ditou. Pe enpòt sa sitiyasyon ye a, se degaje w, al chache moun sa yo, abòde yo, epi fè yon jan pou w vin pwòch avèk yo. Nan sitiyasyon sa, se pa kantite moun nan ki pral konte. Sa pa vle di pou w al chache antoure w avèk yon pakèt moun. La, se pa kantite an ki konte, men se pito kalite an. Sa ka rive w pa yon moun ki renmen anpil moun nan antouraj li. Donk, valè moun ki pral nan antouraj ou an pral depann de ki jan de moun ou ye. Èske w se yon moun ki entwovèti? Èske w se ekstravèti? Lesansyèl, se pa kantite moun nan, se kalite moun nan. Se pa ki valè moun ki nan antouraj ou, men se ki kalite moun nan genyen, ki efè moun nan genyen sou ou, nan ki pwen ke moun nan ede w grandi. Epitou, fòk ou pa bliye ke pou nouvo antouraj sa, pou l pote rezilta, fòk ou elwanye w de moun nan ansyen antouraj ou yo ki te yon ti jan negatif pou ou, ki pa t ede ou grandi. Paske gen de moun, ou ka salye yo, ou ka pale avèk yo pafwa, men ou pa fèt pou w twò pwòch avèk yo, paske yo tèlman ap pote negativite pou ou, sa pa vle di ke yo se move moun, men yo jis pa ale nan menm sans avèk ou. Donk, si ou vle jwenn rezilta avèk bon antouraj la, fòk ou kòmanse elwanye w de moun ki te konstitiye move antouraj pou ou. Dezyèm faktè a, li konsène medya ke nou ap konsome. Lè m di medya ke n ap konsome, m vle pale de fim n ap gade, de seri, de mizik ke n ap tande. Chak jou, chak jou nou konsome medya. Chak jou. Swa nou gade televizyon, swa nou itilize smartphone nou, oubyen nou jis ale sou entènèt epi nou konsome medya. Donk, fè netwayaj nan kontni ou ap gade. Fè netwayaj nan kontni ou ap tande. Kòmanse gade fim, kòmanse gade seri ki ale nan sans moun ke ou vle ye an. Kòmanse gade seri avèk fim ki enspire w, ki ba w matyè pou reve de vi ou vle an, ki ba w anvi reve a egzistans ou vle an. Paske, ann pran, pa egzanp, ke ou vle vin yon gwo avoka entènasyonal. Ou pa ka vle yon gwo avoka entènasyonal epi ou pa janm ap gade fim sou avoka, ou pa janm ap gade dokimantè sou avoka. Ou sipoze wè ki imaj ke w vle pwojte an epi chache medya ki ap enspire w a panse a men kijan m ta renmen bati imaj sa. Gade dokimantè, li liv, tande moun k ap pale sou domèn sa. Menm sou rezo sosyo yo tou, swiv moun ou wè ki pwojte yon imaj ki enfliyanse w nan sans pou ede w vin moun ou ye an. Ki moun ki ap fè yon travay, ki moun ki ap kreye yon imaj ki ba w anvi viv, ki ba w anvi fè menm jan avèk li. Chwazi moun sa yo pou swiv yo, paske lè ou ap swiv sou rezo sosyo yon seri de moun ou wè ki ba w anvi reve, yon moun ki ba w anvi vin moun ke w vle an, li pi bon pou ou ke si w ap pede swiv yon pakèt moun gaye, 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 san w pa menm konnen w ap swiv yo, san w pa menm gen gwo enterè ladan l jis pou fè bèl. Donk, kòmanse travay sou ki jan de kontni ke n ap resevwa. Travay sou jan de mizik ke nou ap tande yo tou. Travay sou sa yo pa vle di, si ou te gon stil mizik, fim, seri byen patikilye ou te renmen, sa pa vle di ke ou pa dwe gade yo ankò. Ann pran egzanp, ou ka renmen rabòday, ou ka renmen rap, e ke yo pa gen ankenn rapò avèk imaj moun ou vle ye an vre. Men kòm ou renmen yo, kòm ou renmen stil la, ou ka toujou gen yo la pou fè w plezi. Men yo la pou yo fè w plezi, yo la tou. Tou a, sa vle di ke ou gen lòt bagay, ou gen lòt kontni ki la ki pou ede w grandi, ki pou ede w vin jan de moun ke w ta renmen ye a. Twazyèm faktè an se aktivite ou ap pratike. Etabli yon lis aktivite ou ta renmen pratike epi kòmanse fè yo. Aktivite sa yo, yo gen dwa destine a fòme ou pou vin moun, pou vin moun nan. Tankou ou ka pran yon seri de aktivite tankou gade videyo sou YouTube ki ale nan domèn ou vle an, li kapab tou swiv kou an liy oubyen swiv kou nan vrè vi an. Pratike aktivite yo, sa ka fè spò, sa ka fè dans, sa ka aprann chante, sa ka jwe yon enstriman mizik. Donk, kreye anviwònman ke ou vle an. Ann di ke ou renmen mòd, men mòd nan sans tan lontan, dizuityèm syèk. Eksprime w atravè sa, abiye w nan stil ke w vle an. Paske fason w abiye w lan, fason w ap konpòte w lè ou kòmanse pran yon ti seri de abitid nan tan lontan, du genre, ou pran kòm abitid lè w ap bwè te, fòk ou leve ti dwèt la anlè oubyen kafe, ou chwazi fè l. Se nan tèt ou li ye, li vin, ou kreye l. Ou pran kòm aktivite ke chak swa ou vle limen balèn, fè l. Bon, èske sa se yon aktivite? Sa plis yon aksyon. Men, vous voyez l'idée. Pratike aktivite ou wè ki enterese w e ki rapwoche w de imaj moun ke ou vle ye an. Sa ka rive ke lè w ap pratike aktivite sa yo, gen moun ki twouve ke, waw, se bizar, oubyen, woy, se yon foli, se yon enteresan, men, pa okipe yo. W ap kreye yon anviwònman. Tout sa w ap chache fè se elwanye w le plis ke posib de anviwònman ki enpoze a ou menm nan e ki pa satisfè w la e ke w pa renmen. Donk, ou ap chache kreye yon anviwònman ki non sèlman gon pati ladan l ki nan tèt ou, fason ou wè bagay yo, paske gen de bagay ou gen dwa anvi fè nan vi an, ou poko ka fè l. Donk, se plis manifeste w ap chache manifeste l. Ann pran egzanp, ou di ke ou vle mennen une vie de luxe. Bon, ou pa gen mwayen pou mennen vi de luxe la. Epi kisa w di w ap fè? Ou di, ok, m ap kòmanse konpòte m tankou moun ki ap viv nan luxe yo. M ap tande mizik klasik sèlman. Ou met mizik klasik, ou enstale w nan chanm ou trankil, ou pa gen diven, ou gen ti ji, ou bwè ti ji w, oubyen petèt ke w pa bwè diven, ou bwè ti ji w, epi ou jis ap vibe sou li. Se nan tèt ou, se nan tèt ou travay la ap fèt. Se vre ke chanm ou an, pyès kote w ye an, li gen dwa le plus simple du monde, gen dwa se pa yon vrè òkès k ap jwe nan chanm ou an, se atravè telefòn ou ap tande mizik la, men lè w fèmen zye w, w ap imajine, w ap imajine w ki nan milye ke w ta vle ye an. Donk, non sèlman w ap manifeste, w ap manifeste toujou, w ap atire bagay la vè ou atravè panse w, men tou, nan tèt ou, ou izole w de anviwònman ki genyen an. Donk, se kòmsi, wi, ou nan anviwònman, men ou nan yon ti bil nan anviwònman e w ap viv apa. Donk, kreye anviwònman w lan, li pèmèt ou echape w, li pèmèt ou evade w de anviwònman ke w te genyen e ke ou pa t renmen an. Non sèlman li pèmèt ou evade w de li, petèt ke pou kòmanse, li gen dwa plis nan tèt ou, men peti a peti, plis travay la fèt, peti a peti, anviwònman ki te pa w lan lontan, l ap kòmanse ap, e pa fane non, le mot n'est pas faner, l ap kòmanse disipe l, epi anviwònman ke ou menm ou te kreye pou tèt ou an, l ap kòmanse pran plas. Ou anvi fè biznis, ou enterese pa biznis, mete nan antouraj ou moun ki gen lide fè biznis tou, paske lè moun sa yo y ap pale, y ap di w men kisa yo anvi fè, men kisa yo te fè, w ap enspire. Se klè, pi lide y ap bay yo ap enspire w. Non sèlman w ap enspire paske y ap bay ide, men w ap enspire tou paske w wè y ap fè pwogrè. Donk, kòm y ap fè pwogrè, w ap vle ke zanmi m ap avanse, fòk mwen ap avanse avèk zanmi m yo tou. Nan medya ke w ap konsome yo, lè ou ap gade imaj ki pwoche devan w lan, ou wè ki vibe li degaje, ou di ke ok, m vle konsa, epi ou kòmanse ap panse a kijan w vle ye. Piske w ap panse avè l, w ap pede imajine se konsa w ta vle ye, ou kòmanse ap manifeste. W ap manifeste e an menm tan, w ap kreye piti piti yon anviwònman ki fè w plezi. Donk vwala. J'aime beaucoup cette vidéo parce que je dois dire que m abitye kreye anviwònman. M gen lontan depi m ap kreye anviwònman e m twouve ke se yon bagay ki enteresan paske anviwònman ke w ap kreye an, ti kal pa ti kal, li ap evolye. Ti kal pa ti kal, li ap chanje. Pafwa li konn trè diferan de sa l te ye lè w te fèk kòmanse an. Pafwa li ka rete sanblab a jan l te ye lè l te fèk kòmanse a, sèlman gen kèk ti modifikasyon ki pote. Men li enteresan paske se kòm yon ak de rebelyon ke li ye. Sosyete an te mete bagay yo yon jan pou ou epi w deside w di, ok, m pa t anvi l konsa, men se konsa yo ban mwen l, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm, mwen pral deside bay tèt mwen yon lòt bagay. Mwen menm, m pral aji sou anviwònman jan m kapab pou m chanje l, pou m fè l diferan. Donk, se enteresan, wi. E m panse ke nou ta dwe eseye aprann kreye anviwònman n. Sa ka rive ke kreye anviwònman pran yon moun plis tan ke yon lòt, paske nou tout pa travay menm jan, nou tout pa wè bagay yo menm jan, nou tout pa gen menm kapasite yo, nou tout pa gen menm mwayen tou, nou tout pa gen menm disponiblite avèk moun ke nou vle nan antouraj nou yo. Men kanmenm, li enpòtan, li enteresan ke w aprann travay sou sa. Donk vwala. C'est les lundis de Luz. Merci d'avoir été avec nous. Lundi dernier, malheureusement, pa t gen videyo paske Wood pa t disponib, c'est dommage. Semèn pase, m manke kriye paske pa t gen les lundis de Luz. C'est dommage, mais voilà, aujourd'hui, il y a les lundis de Luz. J'espère que vous avez aimé. C'était avec vous, Luz André Cadet. Au revoir, bon lundi et bonne semaine. Bye.